byen la, non? Ou menm, an, ou mèt ret tann mwen la, talè, ou te ban m komisyon pou m te ba w kòb, men konsa sa pi vini la, m ba w. Pandan move tan, Tenten mesye. Sa pè a te kite pou mwen la mesye. Sa m dwe la. Ou met yon bagay pou mwen. Grangou la men. Se pa w apiye ba bòlòlò la, lè l desann 80. Mizè ki nan peyi sa. Pitit mwen manje pa wote pa. Ou gen pou w ba manman w yon ti manje. Men ni moun nan zòn nan, li bay boure l. Li fè lous kans. Nou fè yon goulo kans, peyi a se yon peyi mizè. Gade yon kowona deyò, moun pa manje ka moun ankò. Wi papa, manman m lè fè manje papa, li mòd li separe manje a nèt ba moun. Epi mwen m ap soufri wi. M pa ka okipe Emmanuel li ka wè nou menm. Emmanuel depi l pran sant chodyè a l rive. Ou pa manti. Manman w nan se yon madanm te k renmen fè gwo chodyè, fè lokans. N ap mezire ba li papa, mezire ba li kounya. Ah bon, okipe w, an n ap frape l. Kounya se mwen ki si kòmann nan. Kounya la, depi m mache nèg deyò. Madanm kòman w ye madanm? E pa mwen papa. Depi maten nan baraj. Depi maten deyò. Ah mezanmi, nou fè twòp tan nan ranje a, m pale w deja de malere m pa ka fè tout tan sa nan ranje a Men, madanm, m pase m òganize m wi. Sa w di m la? M òganize m nan lari a gras a Dye. Ha! Diri louki. Louki a menm. Sa se yon ti sèl m pote pou ou mache. Mete tout non. Ok. Mesye Antoine, tande m. Konbyen fwa m pale w, m di w jan de bagay sa. Bon, ok, ok. Pou al devan pòt machann, men gade, gade byen pè Antoine. Sa se peche sa rele. Ou pa ka pran sa pou 10 kòb nan men machann bò lari a. Kilès k ap travay la? Mwen, mwen di w sa deja, sa se kou rèd sa rele. E si se pa mwen menm k ap travay? Aprann konnen lè komisyon bezwen fèt, se mwen pou bay. Si gen 50 pyas nan kay la, w ap ban m 50 pyas la, mwen menm pou m fè komisyon. Si se lokans ou bezwen fè jodi a, ap gen pwoblèm jodi a. Ranmase de ti mamit diri nan men machann pote ban mwen. Ou pe di m ti, men ti pat tomat. Sa se toket la? Non, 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 non. Ou pa konn wè sa la? Mwen menm, mwen di w sa mwen menm. Mwen apati de jodi a, pa janm fè m bagay. Mwen m fache mwen menm. M fache, w ap kwit li pou kont ou. W ap kwit de ti mamit. Non, mwen, a m pase pou ou. W ap kite de ti mamit pou move tan. Kite de ti mamit pou move tan. M pale w. Enben, pè Antwàn. Byen w nan men w, mal ou nan men w. Tande m, pè Antwàn, kite m pale ba ou. Ou gen 50 goud nan men w, se ou menm ki desann bò lari al kase fraz la, al fè ti komisyon w pote ban mwen. Enben, mwen menm, menm sa m ye la, pa t bezwen nan kay la kòm fanm non. Èske w pa manje? Mwen menm pa manje ak kote. Èske w pa mete kilòt nan dèyè li? Se fi k dwe fè komisyon met nan kay. Fi? 10 kòb sèl se mwen k dwe achte sa. Enben pandan kowona deyò a la se mwen k kòmande. Mwen menm mwen di w bagay visye sa pa fèt avè m mwen menm. Antouka m ap sa se lejann. M ap soti. Enben m ap tande w wi. Kwit degode. Kounya di m sa pou m fè avè l. Wè sa m te di w la. Kwit degode kite degode pou move tan. Mezire kounya, mezire. M kite w men, men, men. Kwit degode kite degode pou move tan. Pa gen pwoblèm pè Antwàn. Tout sa w di m fè nan kay la se li m ap fè. Se ale m prale la. Degode a kwit. Rès degode move tan m ap kite l la. Ok, se sa. Paske ou konnen ti gason, se yon ti gason mal danfans. Ou konnen l mal danfans, li manje anpil. Swiv, swiv papa w. Pa fè kon gran avè l non. Visye menm jan avè l. Mwen menm m pa leve w konsa non mwen menm. Devan! Fout pitit papa w ye. Mèsi. Pè Antwàn se desann, desann kase fraz anba al fè ti komisyon l pou kòl. Bon m pral mete anndan pou li la mwen. Anndan m pral bat li. Se, moun nan, chalè mango moun nan. La maison, la maison. Se kiyès? Bonsoir. Bonsoir. Silvouplè, Pè Antwàn pa la? Non, Pè Antwàn pa la non. Kiyès k ap mande pou li wi? Di move tan te vin kote l la. Ah, move tan e ou menm? Ah, ou mèt ret tann mwen la. Talè, ou te ban m komisyon pou m te ba w. Bon, m te panse t ap gentan vini la, m ba w. Li kite yon bagay pou ou talè wi. Ebyen, ok, ok, madam. Ok, cheri, eskize m wi. Sa pè Ado kite pou mwen la, mesye? Sa l dwe la? Kite yon bagay pou mwen. Mesye move tan? Wi, men mwen, madam. Wi, men ni wi. E sa l te di lè m. Mèsi bokou. Di m di mèsi anpil, tande. Ebyen ok. Ebyen ok, dakò, m ale. W ap pase ankò? Ebyen ok. Ebyen ok. W a salye l pou mwen. Di mèsi anpil, wi. Lè l vini, m a di l ou te pase pran bagay la, tande. Dakò, dakò. Ebyen ok. M ale, m ale. Dakò. Avèk vwati, e pa jiska ivè a la. Gade kòman m bon la, mesye. Ate mesye, m pa wè Pè Antwàn, m pa wè move tan. Tete mesye. Oh, papa yo. Oh, move tan. Sa k ap fèt? Apa nou nou poze. Oh, sa k lanmou la? Misye, nèg sa yo tou nan fè kou rèd. Ou gen pou wè ti mamit di ou sot achte pou pote ba fanm kwit pou ou wi. Pè Antwàn nan t kite l pou mwen, Pè Antwàn. Pè Antwàn? Wi, m al lòt bò a la, m tande lè m rive madanm nan di men sa Pè Antwàn kite pou mwen. Monchè, m pase monchè, jan m te grangou la. Gade yon erè k fèt. Non, e pa erè monchè, m pa konnen. Madanm nan di men sa Pè Antwàn ki bon moun konsa? Pè Antwàn m pa konnen. Li di men. Oh! Sitou dan m te si nan sit nan avèk nan vye grenn mango yo. Nan vye grenn mango yo. E mwen pase, e fò kite yon de kiyè pou mwen papa. Men pa gen pwoblèm. Gade louki a wi. Woy, louki a wi. Grenn li fen. Sa pa pran anpil dlo non. 2 liv dlo. 2 liv dlo? 2 liv dlo. On glòs lwil. On ti pwa toujou, wi. Enben. Se yon kochon. Mwen etan. Enben. M lage wi la. Enben ale non. Enben ok. N a wè anwo. Lè l kwit w a fè m siy. Tcheke m bonè, papa. Enben fè m siy, monchè. Yes, yes. Depi m maten la, depi m maten m nan raje a, tout zantray mwen koupe, tèlman m grangou. Lè m rive la, m pa konn sa m pa jwenn lakay la. Manman mwen, m grangou wi men. Sa sèlman pwòp. Tout lajounen jounen vin di manman w grangou, men manman w grangou. Depi mwen kot papa w pe pran bagay kou rèd visye. Wè papa w lè l gen 50 goud li nan lari a l ale kase fraz la, l al fè komisyon pou kont li. Li pa la. Tann lè l vini pou l fè komisyon. Maten m leve konsa la. Se tou nòmal pou ret la konsa pou papa w pa fè komisyon. E komisyon papa w la m ap tann la wi mwen. Men m grangou la menm. E pa w apiye papa w lè l desann kase fraz la l al fè komisyon vin la voye 2 ti mamit diri ban mwen. Oh kite 2 pou move tan. Ki ba mwen tout move tan pase la avè l kase ti mamit diri l la. M fatige nèt! Defatige m fatige la non. Madanm, sa k ap fèt la? Mwen la wi, m chita la, m poze m la. Ou pa vle m di ban moun tèt yo la ti gason, men papa w vini, voye l al fè komisyon pou ou. Sa w gen la di non? Sa w gen di non k ap plenyen? Di non pou plenyen pase mò. Sa w genyen tèt mirak? Ou grangou? Madanm, gras a Dye, m pa pran tan menm m te kite nan kay la. Ou kite nan kay? Kòman w di m ou kite nan kay la? Sa m al fè mwen menm? M pral devan pòt kay moun? M pral fè komisyon devan pòt kay moun? Awa yo m fè yon komisyon. M pote yon diri ba ou la m di w, kwit de, kite de pou move tan. Emi sa w di m la? Move tan pase m ba move tan de ti mamit diri de kite pou Ki move tan? Oh oh. Mezanmi ki move tan? Move tan pase la, move tan di m. Li vin kote w. M di l dirèk tann mwen m al ba l sa w te kite pou komisyon te kite pou li a. Jeriko miray lakay. Ki diri? Tande pou move tan vin la m pa konnen move tan vin la. Ki move tan? Mande pou mesye move tan. Èske m gen kondisip move tan m la? Sa se bagay ki konnen ou menm avèk move tan menm mwen menm m pa konnen. M la di move tan. Ou pa depi w soti ou kite m la e lè w vin jwenn mesye sa m tranche dèyè m la sou yon ti chèz la m met men m nan machwè m la m veye kote w vle soti paske e ou k pou fè komisyon. Lè m di w move tan pou ki. Lè m di w enben se ou k koz wi si se mwen ki t al fè komisyon an Tande m ap esplike w lè m di w move tan men pou kisa madanm. Esplike m non. Se lè grangou kòmsi lè m fin manje sa pou nou sere l lè gen grangou pou n ka jwenn pou n manje se sa k fè m te di w sere l pou move tan. Ou livre diri a ba yon moun. Men m peye m pako peye l. Men mwen m pa konnen men se mwen. Se vre pa gen sèl nèg awogans pou se vre lèl bese lajan li. Mezanmi m chita anndan. Pa gen nèg awogans pou se vre. Onè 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 lè m mande se Pa bezwen konnen degaje w fè manje pa ti nonm nan. Se ou te gon zanmi k rele move tan. An men degre mwen al devan pòt kay moun al fè komisyon men mwen m pa gen anyen k di m si move tan. Se ou k abitye al fè komisyon. Al fè komisyon. Pa gen anyen k di m si move tan ou pa yon bagay pou ou. Paske se li k abitye al fè komisyon. Pa gen anyen anndan se pa Depi w wè sa. Pase yn jounen ou wè pou si papa w ou konnen pou derespekte m 7 mirak. M ap fè yon mirak sou li 7 mirak. Non, e pa vre ou pap ka fè sa. Sa se pitit mwen. Sa se pitit mwen. Hey, mwen menm tou fè respè avè m. Hey, 7 mirak. Leve, leve. Retire kò w anba l. Paske jan w wè l ye la, m konn sa k pase. Retire kò w anba vant li. Deyò li ye. Move tan w gen pou ale fout nonm li li ye. Kite kay la ba ou. Mèsi paske w gade AyiProd sou YouTube.